Byenveni nan ribrik Info Sport sou Haïti Info Créole, mesdames et messieurs. Donk, li tan pou n salye tout moun. Se zanmi pa w lan Jacques Kevinson, kòm dabitid, ki nan mikwo an pou sèvi w. Manèv teknik ap asire pa Jacques Kevinson osi. Kowòdinasyon se Jacques Anthony, sipèvizyon se Anthony. La production est signée Haïti Info Créole. M ap envite w ale pandan w ap gade ribrik la. Lè w fin gade ribrik la, w ap prale sou chanèl YouTube lan, w ap klike Haïti Info Créole jan w wè l ekri sou Facebook lan la, yon fason pou w ede travay la grandi. Mwen menm pèsonèlman, m ta renmen fè retransmisyon match yo. Donk, nou, ou menm ki ta vle sipòte travay la, ou menm ki ta vle fè nou jwenn kèk materyèl, donk, pou nou pote retransmisyon match, tout match ki gen pou wè avèk match, e donk mwen menm pèsonèlman, je suis disponible. Ok? Kontakte, ann di, DG a, kontakte DG a, donk pou plis detay, si toutfwa se ribrik enfo a ou vle patwone, donk mwen konnen gen anpil moun ki konnen m, ki konnen m lè m konn ap fè retransmisyon, ki abitye avèk mwen, e nòmalman, e ki gen lontan ou pa tande m. Men mwen disponib, mwen bèl e byen dispoze pou ke mwen kapab pote retransmisyon. N ap tann sponsò yo, sponsò Avomac. Le tan pou n demare avèk enfòmasyon yo trè rapid, medam e mesye. Donk, nou prale nan premyè pati an avèk la seleksyon ayisyèn U17 maskulin nan Koup du Mond peyi Qatar. Ayiti, nou konnen ki tonbe trè fò nan premyè sòti yo kont la seleksyon ejipsyèn de foutbòl 4-1, ki kite yon gou amè pou nou. Malgre sa, nou te bay yon prestasyon ki pa t trè prenab, men avèk yon defans ki te trè prenab, gras a pòtyè ki se Clifford, ki ta pral pèmèt aske nou pa pran yon festival gòl, e se sa, ou a imajine w, yon nèg pran 4 gòl nan yon match, li meyè jwè match la. Donk, se gadyen nou an ki meyè jwè match la. Li pran 4 gòl, li meyè jwè. Donk, sètadi ke si se pa t misye, Ayiti te ka pran 10 gòl pi piti. Sa li klè, avèk yon defans ki te dezòganize, medam e mesye. Donk, pwochen match nou se kont la seleksyon anglèz, se pral le 7, se a 7 è 30. Nou espere ke fè yon viktwa pou nou toujou rete nan konpetisyon an, paske se yon match ki pa fasil. Seleksyon anglèz la ki tonbe 3-0 kont Venezuela yè menm. Donk, nou pral jwe yon final kont Anglè yo le 7 a 7 è 30 dan la matine. N ap kite premyè pati an pou nou ale nan dezyèm pati an, nan sa ki konsène foutbòl sur le plan entènasyonal. Rezilta katriyèm joune Lig dè Chanpyon, kòman sa te ye? Avèk yon Paris Saint-Germain ki t ap resevwa ekip Bayern de Munich la. Paris Saint-Germain li menm ki pratikman nou kapab di ki tonbe kont ekip Bayern de Munich la 1-2, gras a Luis Diaz ki fè yon double, malgre Luis Diaz pran katon wouj, men se li menm ki fè double an de trè to, katriyèm minit, 32èm minit, ki ta pral pèmèt a Bavawa yo genyen match la kont Parizyen yo 1-2. Atlético de Madrid bò kote pa l, gras a Julian Alvarez, Llorente ki ta pral bat ekip Gilwaz la 3-1, tandiske Liverpool li menm, gras a Mac Allister, 61èm minit de jeu, donk avèk yon sipèb Thibaut Courtois, malgre sa, Real Madrid t pèdi, men si Thibaut Courtois pa t la, mwen m ban nou garanti, Real Madrid t ap pran festival gòl tou, paske Liverpool te vrèman pouse, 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 e yo te trè bon nan match lan, yo te trè, trè bon, sa, e fòk nou felisite ekip Liverpool la ki bat Real Madrid 1-0, tandiske ekip Bordeaux an ki tonbe kont Monaco 1-0. Monaco ki. ap byen pase. Olympiakos ki fè 1 a 1 avèk PSV Eindhoven. Juventus de Turen ki fè 1 a 1 avèk Sporting de Lisbonne. Tottenham ki kraze Copenhague 4 0. Arsenal ki bat ekip Slavia Prague lan 3 0. Napoli li menm bò kote pa l ki fè 0 0 avèk ekip Eintracht de Frankfurt lan. Karabakh jodi an k ap jwe pou n kapab kontinye avèk katriyèm jounen an. Se a midi 45, Karabakh ap resevwa Chelsea. Pafos ap resevwa Villarreal. A 3 zè, Ajax Amsterdam ap resevwa Galatasaray. Manchester City k ap resevwa Borussia Dortmund. Benfica ap resevwa Bayer Leverkusen. Marseille ap resevwa Atalanta. FC Bruges ap resevwa FC Barcelone. Newcastle ap resevwa Athletic Bilbao. Inter de Milan ap resevwa KI Malti. Medam e mesye, klasman dè bitè Lig dè Chanpyon jiska prezan pou 4 jounen, se Harry Kane ki genyen 5 reyalizasyon, swivi de Kylian Mbappé ki genyen 5 reyalizasyon, Marcus Rashford k ap jwe nan Barcelone ki genyen 4 reyalizasyon. Jis avan nou klotire avèk ribrik la, dosye transfè, gwo koze ki ap fè la une an Espay, nan kapital la, sitou nan ekip Real Madrid la, Vinicius Junior, misye ki wè yo kapab vann li pou mèkato estival swa jwen 2026, se sa yo rapòte nou pou Vinicius Junior, se sa ki ap fè anpil tole. Mwen m te gentan santi sa avèk Mbappé, Vinicius pa t ap janm ka rete nan ekip Real Madrid la. Ebyen se sa ki ap fè la une de l'actualité, mesdames et messieurs. Epi Barcelone ki trè enterese avèk Panichelli k ap jwe nan ekip Strasbourg la, misye ki ap fè yon bon debi sezon, misye ki deja se meyè bitè Ligue 1 an avèk 9 reyalizasyon, misye se yon ajanten, vrèman, vrèman enteresan. Donk misye ki trè teknik, bal o pye, misye ki konn fè gòl, misye bon de la tèt. Donk seleksyon Ajantin sa, jan slogan di deyò a, se Ajantin k ap mennen. M te kontan pou m te la pou m te sèvi ou, Jacques Kevinson te nan mikwo a pou sèvi ou. Manèv an te gen wout ap asire pa Jacques Kevinson osi, kòdinasyon an se te Anthony, sipèvizyon Anthony. Epi pwodiksyon an, li pa lòt ke Haiti Info Créole. Jan m di l, ou menm ki ta vle patwone ribrik sa, ou menm ki ta vle an kèlke sòt sipòte oubyen pou n pote retransmisyon yo, kontakte direksyon Haiti Info Créole la. Bye bye, au revoir, à la prochaine. M renmen nou anpil.